Gloire à Jésus, amen. Mwen beni non Bondye d'une façon spéciale e mwen di Bondye mèsi pou chacun de nous menm, amen. Jiskisi Letènèl pèmèt nou vivan toujou, amen. Ou menm ki antre nan ane 2021, nou di Bondye mèsi pou ou menm. Alelouya. E nou deklare ke Bondye beni ou, beni fanmi ou, beni men ou, beni sa ke w ap antreprann. Alelouya. E ke Bondye kapab gide w. Alelouya. Ke fas li briye sou ou menm. E ke li kapab fè ou gras. Alelouya, glwa a Jezi. Se avèk ou, Sè Ruth Cadet. Amen. Mwen genyen kèlke, amen, vèsè biblik ke mwen pral pataje ansanm avèk nou e kèlke esplikasyon ke le Sentespri te ban mwen e konsa m ap kapab pataje l ansanm avèk nou. Alelouya. Glwa a Jezi. Anpil moun un peu trouble de kisa konfesyon e kòman yo kapab fè konfesyon. Èske yo dwe fè konfesyon nan legliz ou èske yo dwe konfese yo sèlman avè Bondye? Eben, m ap kapab fè ou konnen kisa Bondye di. Amen, atravè pawòl li. E selon le Sentespri pèmèt nou a konprann, e li pral pèmèt ke lespri de konfizyon sòti nan nou menm, pou nou kapab konnen egzakteman sa Bondye di nan pawòl li. Alelouya, glwa a Jezi, amen. Nan 1 Jan 1 vèsè 9, li di, Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Alelouya, pa bliye, inikite se peche sou peche yo, e ke Bondye li menm li gen pouvwa pou li fè sa, pou li padone nou. Alò, pa bliye, sa se Jan, amen, Jan, atravè Jan, ke Dye li menm t ap itilize pou pale ansanm avèk kretyen yo, amen. E li te pale avèk Jak osi, tande byen. Se la a, m pa vle ke nou gen okenn konfizyon, paske si Bondye, alò, e nan 1 Jan 1 vèsè 9, li di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Kidonk, li ta sanble ke konfesyon, se sèlman a Bondye mwen dwe fè sa. Li sanble sa, wi. Men ann nou gade nan Jak 5, vèsè 16. Kisa li di? Li di, Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficace. Alelouya. Tande byen, pa bliye ke mesye sa yo ki ekri e pasaj sa yo, e ke se Lespri de Dye menm ki te, m te kapab di, enspire nan yo menm pou yo kapab ekri pasaj sa yo. E pa bliye mesye sa yo, m kapab di w Jan Jak, e mesye sa yo, m te kapab di yo, e yo fè pati des intercesseurs. Paske n ap gade pou nou wè lè, lòske ti pitit lan te malad la, e ke Bondye li menm, amen wi, lòske Jezi li menm te bezwen pou al geri ti pitit lan e pou l te kapab di Tabita koumi, w ap jwenn istwa sa nan Lik, nan Lik chapitre 8, amen. Tande byen, lè li te bezwen al geri ti pitit sa, e lè l te rive nan kay la, chèf sinagòg la, li pa t kite rès disip yo antre, li pa t kite lòt disip yo antre, li te sèlman pran twa disip ki se te des intercesseurs. E youn, e m te kapab di youn nan disip sa yo, Jak te ladan, te fè pati des intercesseurs. Amen. Jak, Pyè e Jan. Se ke se twa disip sa yo. E ou pral gade se twa disip sa yo, lè Bondye pèmèt ke yo pou yo kapab, lè Bondye enspire nan yo menm pou yo kapab, amen, e ekri Labib, w ap wè Bondye li menm, li òdone yo, sitou pou Jak, li bay a Jak des òdonans kòman pou yon kretyen kapab mache. Amen. Si w li tout liv Jak la, w ap wè se des òdonans ke, amen, wi, Jak ap montre kòman nou kapab mache, amen, pou kapab fè Bondye plezi. Amen. Alò, m ap kapab fè ou konnen, nòmalman, premye bagay pou w fè, se konfese a Dye dabò. Amen. Konfese a Dye dabò, paske 1 Jan 1 vèsè 9 la, li di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Amen. Tande byen, Kounye a, rezon k fè ou gen bezwen pou w kapab konfese, amen, les uns aux autres. Sa vle di ke nan yon kongregasyon e ke ou mache, e ke des chrétiens, des membres de l'église, amen, des membres de l'église, paske ou pral wè ke pi devan, li di w les justes, la prière du juste a une grande efficacité. E li pral mande tou, nan Jak, wi, nan Jak 5 vèsè 16, li pral mande tou, lè nou fin tande, lè nou fin tande konfesyon moun nan, se pa pou nou pale, men se pou nou priye. Tande byen, nan Jak 5 vèsè 16, li di konsa, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres, tande byen, les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Pa bliye, Bondye nan amou avèk otorite li, nan grandè li, li se Dye, li te kapab, amen, li te kapab d'un coup geri moun nan, d'un coup padone. Men tande byen, ou konnen Bondye pa yon Dye de dezòd, li se yon Dye dòd. Èske nou raple nou istwa de paralitik lan, lè 4 zanmi l yo te pote li bay Jezi pou Jezi kapab geri, kisa Jezi te, kisa Jezi te premye fè nan Mak chapitre 2 vèsè, ann gade nan vèsè 5 lan, amen, nan vèsè 5 lan, w ap ouvri Bib ou pou w kapab wè nòmalman nan Jak chapitre 2 vèsè 5, w ap wè nan vèsè 5 lan kisa Jezi fè. Li padone l dabò. Kidonk, konfesyon an fèt a Dye dabò, epi li jwenn padon. Men pandansetan, pandan li padone, li potko janm geri. Se youn nan rezon ki fè Dye mande nou pou nou fè konfesyon piblik avèk youn lòt. Sa vle di antre kretyen e kretyen, antre les justes, paske Dye aple nou jis lòske w se kretyen, lòske w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, Dye aple w jis. Dye aple ou jis. Amen. Entre les justes, nou kapab, amen, konfese les uns les autres. E lòske moun nan fin fè konfesyon, lòske, alò, plizyè moun, paske les uns les autres, e pa yon sèl moun ki kanpe k ap konfese epi tout moun chita la ap tande. Men non, se kòm yon la table ronde, kote ke nou tout nou sòti deyò issue ke nou genyen, nou sòti deyò, kòman m te ka di, nou sòti deyò tout pwoblèm ke nou genyen, sa nou genyen ki enpeche nou avanse espirityèlman, ki enpeche nou fè la volonté de Dieu, e ke nou chak nou gen yon bagay pou nou di sou tab la, epi lè nou fin fè konfesyon sila, e ke nòmalman youn priye pou lòt. E se la a ou pral wè ke, amen, toujou nan Jacques 5 vèsè 16, li di, la prière du juste a une grande efficacité. La prière du juste, la prière du juste a une grande efficacité. E m ap tou pwofite ba ou konsèy sa, une fwa ke ou wè yon moun fin konfese oubyen bay yon temwanyaj kote ke li pale de vi l, e ke w al pale moun sa mal, m kapab di w se yon gran chatiman ke w rale mete sou do w, paske li menm li debarase l pou l ka jwenn gerizon pa l la, e ke ou menm menm ou ramase l pou al rapòte. E sa Jak di nan Jak 5 vèsè 16, li di, li mande pou nou priye youn pou lòt lè moun nan fin konfese. Amen. E l di priyè jis lan li gon gran efikasite. Se ke a chak konfesyon ou fin tande yon moun fè, e ke kisa ou gen pou bezwen pou fè, Ou gen bezwen pou w pran tè pou antere sa pou w pa oblije sonje epi pou w ap mache pale. Alright. Se te ansanm avèk ou Sè Ruth Cadet, mwen te kontan pou mwen pataje sa ansanm avèk ou e ke sa ansanm avèk ou e ke pou w pa confuse, pou w pa tonbe dans la confusion paske le Dieu puissant, le Dieu fidèle se li menm ki kapab padone, men pandan se tan se yon òd ke li pase, li mande pou nou konfese youn lòt, amen, pou nou kapab jwenn gerizon. Youn nan rezon ki fè ke legliz pa kapab geri se paske yo pè konfese youn avèk lòt. E rezon k fè yo pè konfese youn avèk lòt, se paske yo konnen byen ke yo pa pral priye pou yo vrèman, men yo pral kritike yo. Nou gen bezwen pou nou, amen, pou nou kite Lespri de Dye dirije nou, amen, pou nou kapab jwenn sa, amen, ki rezève a legliz de Jezi Kris la, ki se la gerizon total, amen, ki se la delivrans, ki se la pè, amen, glwa a Jezi. E m ap pwofite fè ou konnen tou, e ke nan moman sa a, se nou nan dènye tan, amen, pou nou prepare nou, e ke tout sa ke nou gen bezwen aktyèlman la, se la pè enteryè, amen, e la fwa. La pè enteryè e la fwa. La pè ke Bondye bay la, amen, e la fwa, amen, ki pou pèmèt ou, amen, eten tout trè anflame malè a. Ke Bondye beni nou, se te avèk nou, Sè Ruth Cadet. Bondye avèk nou.